Yo, Starens fè m yon bagay, m pa feel li menm non, bro. Sa misye fè w la, misye ban m gwo dezòd wi, frè. Yo, deja ou gentan konnen e konsa nèg sa yo fonksyone deja, frè. Ou wè kòmsi nan yon sans men, m bay nèg yo limit yo, frè. Gen Starways, gen Junkie, frè. Nèg sa yo pa ka pwoche pre m, my nigga. Konn sa m ap di w la, frè. Sans mwen m gentan do bòy twòp men, yon ti fanm men. Yo, m rele Ledza, m ap pale avè l, bagay, Ledza di l pa renmen sans epi nèg yo al di pou konsa m pale. Yo, m fistre, men, m fistre nan yon sans, men. Yo, sa nèg sa yo pa ka ba w sans, se ki, ban m di w yon bagay. Epi gon pakèt ti lady bò isi an men ki pa fucking enterese m frè. Gon sèl ti grenn fanm ki enterese m, ou ka konn kiyès m ap di w la. Shit, mwen se yon ti lidafka konsa frè m konn wè manzè ap pase la kòmsi wè èvè jan sesi. Manzè pral pase la talè, sa e nan lè li ye la. Baka li la. Manzè konn pase. Manzè gon ti sans enteresan nan li frè m nan de nèg ki pale fransè ba yo. Ou ka pa bon sou manzè sèlman sa. Yo, Rosie frè, e mwen k pral met may frè. Wè, yo ban m di w yon bagay, Joseph, ban m di w yon bagay. Wè fason mwen renmen manzè a frè, se fanm frè m ap resi met may, m ap di l m renmen l frè, èvè jan sa ye frè m renmen avè l frè. Sa k gen, w ap tou ret chita tann manzè oubyen w prale? M ap tann manzè la, m pa konn kote l ap soti frè. Manzè ap sot travay lè konsa, w pa wè l ap sot anlè la. Tèt frèt, tèt glas. Men m kwè sou wi. Men si bon ti fanm nan baz la. Byen rapid. Tèt frèt wi. Lady an i fè. Ba manzè. Yo, Lady, fucking kanpe m pale. Kanpe non, Lady. Bonswa, bèl manman. Bonswa. M pa menm fucking mande w kijan w ye paske m gentan wè w byen bèl, byen anfòm. M pap pran tan pou m ta di w kijan m rele non, paske deja sa pa enpòtan. Men kanmenm m ka di w li paske trè byento ou pral madanm mwen, ou pa t okouran de sa non. Ou bezwen fè kapich cheri. M se de good vibe. Mwen rezon fè m rele w la cheri, paske sa fè lontan w ap pase nan zòn nan. Yo, fucking man, jwe nan may mwen menm, jwe nan tèt mwen menm. Mwen nesesè menm pou fucking di w kijan m renmen w. Konn sa m ap di w la do, m renmen w menm. M prefere w avè w se sèl fanm menm, san si m ta marye avè w, fè tout bagay menm, m ta tire boul ou tou. M pa konn sa w ap fè. Jan m di w la, si w gon ti obèd ou ye tou, kite l pou renmen avè m, paske m deja renmen w. Ou gentan nan sans mwen, pa di m ou cheri. Men sa m di w la, apati de jodi an pou madanm mwen, m pa konn sa w ap fè, si w gon obèd anvi tou jete l, paske ou deja madanm mwen, m gentan renmen w deja. Poukisa sa w pral fè? Poukisa nan tout fanm ki genyen se mwen menm ke w chwazi? Yo, m pa konnen sa w ap di an pa enterese m Lady. Dayè ou bèl, ou anfòm men e bèl fanm m renmen. E pou sa m renmen w cheri. Ou pa gen tout kesyon sa pou poze m. Dayè renmen m di m renmen w, byen rapid nou renmen. Li pa fè m pale anpil non. Li pap posib. Pap posib nan kisa? Li pap posib. Renmen m di m renmen w w ap di m konsa l pap posib. Pap posib nan kisa? Lanmou m nan k konsa. Oh, sa ka rive m pa renmen w? Ou pa renmen m? Epi w fucking ouvè djòl ou di w pa renmen m my nigga. Yo ban m di w yon bagay. Mwen depi m renmen w fò w renmen m tou. Sa w ap di an la, se kòmsi se bagay mistik w ap di la. Mwen bagay sa yo, nan dezyèm tande bagay sa yo. Sa m ap di w cheri, m si tankou yon good boy tankou w, w ap fucking renmen avè m, èvè jan. Li pa posib. Si n avè w deja. Shit man. Gwosè bouda manzè man. Shit man sa fucking fè good boy man fè shit man. Shit. Yo, sa pase. Bon gwo bè man k ap fucking domine my li my nigga ou konprann sa m di w lan frè. Epi shit man. Frè jan manzè vire kite w la m panse ba ou voye manzè ale. Ou pa frape men nan zòn ou pa wè non. Yo, wè m te gentan renmen l man. M te gentan fou pou li, m te prè pou m marye, m gentan rayi l tou wi frè. Sèl bagay menm, sèl fason pou m ta pwouve manzè jan m renmen l menm li pete 2 je nan tèt li frè. Wè sa m di w lan frè, epi tiye Robert a m fini avè li. Yo, ebyen ok, ou pa gen kontwòl Robert a sa k genyen? N ap fè tèt misye men. N ap chache konn plis de misye pou fucking fè tèt misye frè. N ap tiye manzè pou li. Lè n ap di manzè bay ti legliz li la pou te li pa renmen, li toujou ap di fo l pa renmen djizè bagay sesi. Yo, sans lan mennen nan tèt moun li ye men, mantalite good boy la gentan gen twòp frè. Men. E djizè pou renmen, padon ap mande manzè la. Mande manzè padon men. Yo, si m koute kòlè, men m t ap fè bwa pou manzè, men m t ap fè dlo kò manzè, benyen kò li frè. Pou jan manzè vire a, men. Mwen se padon m ap mande leve, m t ap leve epi dò, mwen pa te pa posib. Ban m sansib frè, jan manzè vire a, m te may mwen. Yo, m pral lage paske yo, m ap toujou leve. E pa nan fè. Yo, fè la, frè. N ap ale. Dayè moun di mwen non, byen rapid pou m renmen. Li pa fè m pale anpil non. Li pap posib. Pap posib nan kisa? Li pap posib. Sa ka rive m pa renmen w. Shit, m pa fè nèg yo anyen men, youn nan nèg yo pa vle banm baz men, men Dadji men ki ta vin banm on ti chèk men, misye pa janm bay men. A banm fon poze la m wè si misye te ka vin pase la m pale a misye men. Oh. Pandan Doughboy poze la men nèg yo ap bay Doughboy sans men. M pa renmen sa w fè a non, bagay serye. Ou wè m ba w respè a nan mon frè, ou gen plis ke 3 jou wi menn, ke ou pa janm ban m chèk non menn. Malgre m ba w respè a, monchè, èlmi m wi, oh sa m fè w menn, pale avè m monchè, m pa. Wap fè m yon bagay m fistre menn. Kisa soti? Sa m fistre yo, pa vin la pou sa non plis yo, paske m konnen w konn baz la ap fè m pase bon tcheke. Yo sa k pase, pale avè m non. Ou konnen menm ke nou nan ti kont bagay, konn pwoblèm, pwoblèm mwen, pwoblèm ou, pwoblèm de good vibe, se pwoblèm nou, ou konprann? Yo sa de good vibe genyen menn? Se bon frè m k ap bay vye sans sa, misye ap pede Ah, gen m ti Joel non, gen m ti Joel. Misye. Ah, poze wi frè. Yo, kot Dadji menm? Yo, m pa tèlman gen kontwòl misye non, sa k pase pwoblèm a misye? Ah monchè, yo, m gon misyon pou misye frè. Sa fè m bezwen misye frè. Si w gon misyon pou misye menn, tcheke misye kote w konn misye plis baze frè, wè sa m di w lan, tcheke misye menn pou pale avè l, wè nan moman menn, m jis rete solo menn, m rete pou kò m menn m ap disturb may mwen frè, wè sa m di w lan. Oh, kòman sa menn, e pa konsa w te konn pale avè m non freo. Yo, Crazy Boy, ou konnen ye frè m ou ye, kè m ou ye, patnè m ou ye, boul grenn mwen ye frè, m pa ka gen pwoblèm avè w. Men nan moman an menn, m jis pa santi m konfòtab, m pa santi m nan nòmal mwen frè. Kòman sa menn, yo? Tande bagay frè. Yo, yon misyon m gen pou misye frè. Li pale non m ap tande w la. Oh, misye ap bagay pou frè m menn, gen tout frè m menn bagay menn, misye ap bay bagay menn. Oh, valè frè m ki genyen misye ap vin kraze tèt li pou yon vye fucking Eddy menn, yon rebèl renmen ankò wi menn. Fèk sot kwaze a misye anba la wi menn. Misye ap di m li gen pwoblèm. Men yo, sa w konnen m panse misye pral di? Panse misye pral di m Babilòt ki dèyè l bagay, gen kèk nèg misye fin touye l nan cho bagay. Oh, fanm l ap pran sa, fanm l ap bay. Yo, m gentan bay misye solisyon an menn. Depi yon nèg ap ba w pwoblèm pou fanm nan, pete l. Men menm kote m gentan goumen pou m ap reflechi a fanm menn. Oh, bon men renmen fanm pase tankou e lè m ap konte lajan wi menn. Kounya la misye ap vin bay tèt li pwoblèm menn, vin bay game ti jorèl la menn, pandan lòt poko menn sou anyen ap vin fè sesi fè sela, fè makak, fè tenten, fè bagay menn. Yo, m fistre, yo, wè bagay sa fè, bagay sa fistre la. Yo, yo, wè. Non, m pa si rete la ankò non menn. Bagay sa w di m nan gentan gate sanm la wi. Yo, men sa k pase. Konnen, m gentan konnen fòl jennen la, nèg la pa menm jan avè nou. Konnen nou menm nou gentan nan street la, nou gentan konn tout may lari an frè, konprann? Misye li menm e bay nèg la kòb li la pou li. Konn misye gentan gen plis mwayen ke nou, nou ka pi vit fè zak ke li. Konprann? Yo, m gentan bay misye yon plan menm. Di nèg la pou l pete menn, tout bagay fini wi frè. Wè, misyon sa l mèt lage l nan men m menm. Oh, w ap kite w touye nèg la menm. Oh, ou konnen sa m fè pi byen. Kounya w ap mande si m ap gen kè pou m tiye l. Wè men menm m pral kwa dèyè zam mwen men menm tou, m tou fè tèt yon fwa. Men m pa konnen m ap annik pale a misye pou tout bagay sa nan men. Yo men sa w ap fè frè. Ou pa bezwen pete. M konnen men menm gentan nan bagay sa yo deja, pa al foure tèt ou nan vye zak bagay menn. E ou mèt gentan ap fè krim deja menn. Men sa w ap annik fè. W ap annik lage bagay la nan menm a tout degri vèy frè. W ap annik lage l nan menm sèlman pou m fè tèt misye. Ay fò m ta moutre nou figi misye. Men mesye, menm ke pa menm mwen vini, konnen bagay sa yo m pa fè yo gratis tou wi frè. Men m konnen fò m rale kokayin mwen. Ou konn ou vle men. Ki gen lajan men. Wi men. Al foure kò anba misye, sa pase nan lajan. Ah monchè, ban m di w men. Ti sè m nan men m ap foure anba misye, m bezwen foure anba misye pou m ka gen kòb men. Se m bezwen kòb men. Wi, sa w di an, mwen pa pase. Ou bezwen Dadji an? Wi, paske Dadji ka jere sa avè m byen men. Byen, pa gen cho non. Tcheke misye epi. Konn kòman m fonksyone deja mesye. Lè lajan an tonbe mesye, nou konnen si nou bliye m mesye, m ap fucking vide bal sou nou, nou konnen e konsa m fonksyone avè nou deja mesye. Monchè men, nou pa ka bliye w men, bon, nou nan baz la men. Pa enkyete mesye. M ap fè tout sa k depann de mwen men, m ap mete tout taktik, tout teknik fè pou pran w nan machin nan ye. Crazy boy man. Ou ka wè lè w vin la men, mwen ti jan eksite. Yeah, sa k pase? Yo, m konnen di men k ap ban m pwoblèm frè, k ap domine may mwen menm. Oh! Ay sa men, yo, e nou boy nou ye frè, pa nan bagay kite ledi pran tèt ou non frè. Ou konnen m se sèl nèg menm ki pa janm renmen fanm menm. Yon fanm sa menm m pa konn sa k pase si a maji l vini, si l vini a mistik frè. M damou manzè menm, yo sa k tiye m nan frè m tande manzè fucking renmen a yon wobe my nigga. Oh, sa k pase menm? Yo, e wobe ap domine may manzè menm. Manzè ap repouse m menm, yon dope boy menm, gen lajan menm. M gen stil frè, manzè ap repouse m menm pou wobe a frè. Ou wè m gentan pale a Dadou tout bagay frè. Ou wè e wobe sa, li pa ret plis ke 3 jou pou l mouri. Yo, nou papa! Ki bagay 3 jou sa? Menm yon jou moun misye pa ta sipoze rete menm. Yo mesye m konnen e frè m li ye nan tout sa m ye nan avè m mesye m vle nou tout kanpe avè m menm. Non, Paske si tout fwa ka fè tèt misye la wi frè. Ou mèt ban m misyon an wi. N ap jere sa m gentan met Dadju sou kou tout bagay. Wè sa m di w lan my nigga. N ap jere sa my nigga. Kwaze pou m pa kwaze a misye. Oh, mwen sa fè m nève la. Si m wè misye la m tou manje misye la. Tèt frèt bro. Tout bagay ap jere my nigga. Ebyen pa gen pwoblèm non de good vibe frè m vole m pral tcheke misye. Ay cho nan ekip m atè a m ap fè. Yeah. Alèz frè. Oh, trap la. Oh, sa gen men. Yo, sa m te di w men, m pa di w pa vin la men. Sa gen men, sa regle men, bagay kote w ye. Oh, sa k regle a men. Yo, oh, pa bay respè non men, m di w pa vin la men, sa w vin fè la men. Kot sa w la men? Madanm. Sèm nan, yo, kisa w fè bouch ou di la madanm ou men? Yo, men, men, konsa m pale tou bibli. Ah, w ap jere bagay bullshit mwen, m di w m met 3 may ou mwen. Ou e gangster w ye konn ap jere bagay san may. Yo, frè, paske m konn nan pale avè w frè, se pa sa m t ap voye anba la, nan fè a. Ah, moun lakay ou gen tout rezon w ye. Lakay mwen menm, di m se pa met pye l la menm, sa met pye l, sa vin di, li vin dèyè sèm nan men. Konn sa m peze deja frè, m konnen w konn sa, fè kaka frè. Oh, bro, non frè. Yo, sa w gen yo lere? Yo, sa k pase w la menm? Yo, e pou manje m Ou gentan fin fè tout sa deja. Yo, ale nan lere. Yo, sa k pase w menm? Sa k pase w menm? Yo, sa k pase w la menm? Yo desann menm. Paske lakay ou m ye frè. Lakay mwen m ye, yo desann menm. Desann nan frè. Papa. N ap kwaze kisa? Sa w di an? Sa w di an? Se yo, papa, paske mouche mwen pa nan men mi, papa. Ok, frè. Yeah. Yo, di misye vole men misye ap vin pale kaka. Ki mirak, ki mirak kè w kontan konsa jodi a menm? Ou resi p ap kriye pou fanm sa ou menm? Epi lakay ou m ta pral la papa, yon ti bozèt ban m yon poto la, m tèlman ap veye l frè. Kè m pa gentan tcheke w, m kwè pou m wè w la sa t genyen? Se pa lakay la ou t ap jwenn mwen vini. Ou pa gen okenn dezi sou w la pou nenmen fanm tòt may mwen. Pa gen anyen non men m blanchi. O sa w gen yon fisi wa m konsa papa. Pa vin di m bagay ti bouzen k ap bay tòk ou may non. Manzè gen mari menn, poukisa w pa poze sou manzè menn? Lè m te fin ba w konsèy la menn pou fè aksyon an menn, yo si m te ou m t ap bay vag li freo. Wè men renmen plòg bon e menn, sa ka rive moun m pral fè a menn, m pa konn sa l ye mwen, paske m pa konn tout fanmi m yo byen, ou konprann? Yo, m poze ti frè, m poze. Talè. Lave menm si la tè, Sa w fucking ouvè djòl ou di la menn, pou m bay vag. Poze sou lè di sa papa. Talè, ou serye talè, genlè e pa ou menm k ap pale. Kòman ou sot pale m de 2 zewo menn, ou genlè gen 2 zewo nan tèt ou menn. Yo, ou konnen m renmen Dafka anpil menn. Ouvè djòl ou menn, ou di m konsa pou m bay vag menn. E pa yon chyen w ye menn. Ba ok, kòm tou, yo, mon piti frè, sa vle di si m pa, non, m pa ka ba w konsèy. Ou wè may mwen te gentan dore la menn, ou fistre may mwen anpil la. W ap fè chay, monchè. E pa paske w renmen moun nan menn si m di w bò l, ou pa ka ban l monchè. Koze monchè. Etan m mete w klè frè. Ou vle konn ki rezon? Èske w vle konn ki rezon? M anvi konn ki rezon. Yo talè papa m gon ti ledi k ap rele m la. Yo ti manman. Yo ledi an, ledi an genlè rive sou mwen. Yo kòm tou menm ban m gentan di w sa m ap di w la m ale tande frè. Yo wè piti an frè m. Daprè sa m tande frè, piti sa menm gon pakèt bann chen anraje nan do l. Wè men menm m lave menm. M lave menm nan dosye sa m pa nan bagay sa ankò. Yo, afè chen anraje w ap pale m nan menm sa y afè pa w menn. Yo konnen deja m renmen Dafka menn pa gen anyen m pa fè. M gentan pa non wè si w pa ka tande frè olye m al sibe pou ou yo m prefere ret nan limit mwen klè. Enben apati de jodi an frè, zanmi an tou gate. Yo enben pa cho m tot cheke mwen menm bat zèl mwen. Ye. Ou Kounya Dadji ouvè bouch li, li di m zewo. Se sou fyèl mwen pou sa ta pase men bon bagay konsa ta. Epi epa m pa janm wè w non menm lè Dafka n lage. Oh oh men la pitit, jan w pa wè Dafka konsa m pa wè l tou. Sa k pase menm bestie? Gen kèk jou ou pa ban m yon ti zen, ban m yon ti zen non. Ah pitit ou wè m pa mache, ou konnen yo pa vle m mache. Sa k pase? Ah, m gen yon ti gason pitit m renmen avè l. Kòmsi, frè m nan pa vle m renmen avè l, li pa vle ti gason pou mwen, yon lòt moun li vle pou mwen. E m renmen ti gason. Ki moun sa? Ah, menm non ti gason m pa chonje tèlman m pa enterese de li. Men sa k pase? Ah, m pa renmen ti gason, moun m renmen an, li pa vle l pou mwen. Bay rezon pou sou pa renmen moun pou w fè afòs ou pou mwen. Antouka mwen menm m gen youn nan mwen menm, m renmen e pa gen moun ki ka fòse m pou m pa ansanm avè l paske l renmen m li te mèt ap fè brital ansanm avè m m ap toujou renmen l. Oh pitit pòt la frape wi. Yes sir. Dafka. Antre non. Oh bestie, apa m pa janm wè w. Yo pa bon pou mwen ditou. Sa k pase menm? Ah ou konnen, e m wè yon jennonm ki toujou ap pale ansanm avè m depi l rankontre m se de pawòl renmen l ap toujou pale ansanm avè m. E mwen depi, e mwen menm mwen de moun, mwen menm mwen pè l paske jan m ap gade l lan m wè l sanble ansanm avèk yon moun ki gen zam mwen pè pou l pa tiye m. Serye? Serye. Pa prete non. Oh, ou gentan ale bestie? Oh, ou konnen yo pa vle m ret nan lari. Oh, a ki moman w prale bonè konsa? Ah, m prale, ou konnen si frè m nan vini, li pa jwenn mwen lakay la, anpil pawòl anpil. Fò l ap touye pou gason sa yo, gen lajan sa sè. M ap touye l tou. Antouka, m ale. Ale non. Ya men, m pa konn si manzè e kapris l ap fè frè. Mwen renmen manzè anpil ekip. E m vle fè tout sa k depann de mwen men pou m gen manzè frè paske m deja renmen l men. Yo, m panse kèk bagay se yo di m k ap bon pou bagay. Yo, yo, ou gentan gen solisyon la. Èske ou pa konn ki pwoblèm manzè gen avè w? Yo, se pou stil ou, shit. Depi se pou stil manzè pa ka pa renmen sans ou frè. Konn sa m ap di w la? Yo mèt believe mwen men e ti Robert manzè renmen avè l la k ap ba w dezòd men. Gentan pale avè w men. Gentan santi sa wi frè. Yo men gentan konnen men. E Robert a k ap domine may manzè frè. Ki fè manzè men shit. Yo m pa ka sispann panse a bagay sa. Yo met sa pase. M gentan konprann. Konnen mwen kèlkeswa fason li a m ap pou men k ap fè aksyon sa pou mwen. Yo m gon plan. Konnen mwen kèlkeswa fason li a m ap pou men. Yo sa, m pap ka fè l pou ou men m ap ba w plan an, si w ap pran l ou mèt pran l frè. Yo lesansyèl la menn se ti Robert manzè avè l la menn. Pete nèg a frè! Yo, depi pèp sa gen men. Oh, frè, se sa k pase? Ah, m poze frè. Sa k pase menm, ou rele men mwen men. Yo, mafya. Yo, sa gen menm, chak lè m vin kote w menn toujou ap ban m pwoblèm menn, ou pa ka pale menn, oh. Yo. Mwen gen pwoblèm frè. Èske w te konnen gen youn nan nèg nan baz nou k trayi nou? Ki nèg sa? Ki nèg sa? Dadji? Kòmsi w te konnen. Yo, m te gentan wè sans misye menn, depi lè misye vini, sa pale avè m menn, misye ap bay tankou misye tankou yon ti masisi menn, l ap griyen dan l chak sa m di l ap griyen dan l frè. Yo, m te deja wè sa wi frè. Yo, ban m di w mafya. Ou konn kijan mwen renmen Dafka menn e tout plan nou genyen pou nou kill duo a on fason pou Dafka ka mennaj mwen menn. Yeah. Misye vin kote m, misye di m konsa Dosye renmen Dafka e nan tèt mwen li Dafka pa renmen m, o m mèt repliye. Yo! Misye, yo misye fistre may mwen menn. Sa k pi tiye m nan menn, lè m ap pale a misye, m ap di, yo, sa k pase, te kwè nou te gen plan ansanm, bagay sa yo. Misye fè m konnen menn, nan dosye m nan e pilat li ye, lave men l. Li pa nan dosye sa ankò. Yo, ki fucking pilat misye ap di w la frè? Wè nan bagay sa yo menn, chak lè m di w konsa menn nèg sa yo menn, pou m ba yo limit yo, toujou ap fè moral mwen frè. N ap gentan fin avè l deja wi. Yo my nego, wè, may mwen tèlman fistre la menn. M rele w la se yon fason menn pou di m nan dosye misye a kisa n ap fè menn. Sa n ap fè menn? Sa n ap fè menn? Imedyatman misye trèt nou menn e kòmsi tout plan m te genyen yo menn yo tonbe nan dlo frè. Sa menn, mwen menm nan e kill m ap kill misye, ou konnen mwen m pa konn nan pale a nèg non frè. Depi m kwaze a misye m ap kill li mwen menm. Pa bezwen vin fè moral mwen ap di kèt non. Depi paske nèg la gentan trayi nou menn, misye te ka tiye nou menm monchè. Chak jou nèg la ap vire avè nou, l ap bwè avè nou, kounya misye fè nou bagay sa. E se tan l konnen w renmen fanm nan menm. Ti manman, sa pase? Ap kraze mayo la. Sa w fè a, kiyès w ap ekri la? Okenn moun non, m te kouche. Pa di m a ti mawozo m te wè avan la w ap ekri non. Non, kouche. Mwen menm m toujou sou dekale yo, m pa kab twò rete non men m pral kot frè m nan la. Frè a di l bezwen m e m byen bezwen misye tou, m pa kab rete non. Lè m vini men fò w gentan prepare manje m grangou anpil la wi. Wi ok papa. Enben ok ti manman men m bat zèl mwen papa. Yo sa gen piti, konbyen w fè pou di l lan menm? M pa ka di w anyen non menm pit, kech mwen nan menm mwen menm konsa w konnen di l nan. Konbyen w fè la? Ah m pa ka di w anyen, kech mwen nan menm sa w fè menm. Bon men mwen m fè rezèv tou, bòs la jere m wi. Ah bon m tèlman fè tabada byen. Misye genlè jere w plis wi. M fè tabada byen. Wè m di w m fè tabada byen m bòs la m sezi men. Yo ebyen m kite w la, nou konnen gen lòt bagay fò n al jere pou n. Bon konnen konsa baz la fonksyone mwen. Sa gen menm frè, pa frè a poko tcheke nou. Sa gen menm. Misye ap tcheke m jodi a wi men. Mwen poko rive la, m pa konn sa k pase. Sa vle tann frè a mwen. Konsa li ye menm. Sa gen menm. Bon, bon ap poste la wi. E pa gen bon yo atè a. Ou konnen fò n gen sa nan baz la. Fò n fonksyone mwen. Non, yo, sa konsa. Nou pa Yo, gen bagay enpòtan pou n pale, tann ap trip la papa. Lè fin nan ap achte dwòg la. Yo, gen bagay enpòtan pou n pale, ti frè. Yo, m tèlman fistre menn. Gon pitit sot fè m yon menas la, m fistre bro. Sa k gen, gen bagay yo pa p bon menn. Mwen menm bagay chòt m toujou regle. Si sa yon bout pantalon l ka fè m zewo. Ebyen, frape menn, frape. Bon, gen kòb, gen tout bagay. M ap bay mwen menm. Bon, mwen konsa m te nan menm yo a. Yo, esplike nou bagay la. Yo, ti frè. Ti fanm ou mèt poze sou li ou menm. Oh, frè, fanm sa ka tou. Jan nèg sa frajil epi piti sa sot dèyè banm level talè a. Oh! Ou konnen l pa konnen si misye bay frè m misye men. Yo toujou ap pale gon jan de nèg a nan baz la dèyè yo dèyè pou nèg la. Toujou kan men talè ap sot dekale nan men frè a men. Oh frè a, frè a, frè a boule m. Yo, banm di w, wè plan nèg sa yo. Nèg sa yo te gentan gen minisyon. Yo nèg sa bay chimen a. Non, nèg sa yo te gen plis kontak ke nou. Nèg sa yo gen plis kontak ke nou, konnen nèg sa yo gen manch long. Nèg sa yo gen tout bagay sa yo. Yo kòm sa m pa kwè non men se achte n ap achte minisyon pou nèg sa yo. Ke n achte minisyon pou nèg sa yo. Yo men pa ka achte dwòg avè yo non mesye. Minisyon, minisyon pou nèg sa yo frè m. Yo gen de sans men sans bebe sa yo men pa nan bagay gen zozo sa yo m pral nan bagay pètè pètè a nèg pou fanm. M gen ti madanm mwen la fòm ka pran plezi m fòm alèz. E ou konnen m renmen fanm nan tou mwen menm. Enben met kran men nan pa fwote yo kèlkeswa lè ou la fason. Pa la fèm non, ou poko di m anyen non men. Bon m gentan tou met 3 ma m di piti a banm presyon men pou ou men. Sa gen menm nèg sa yo. Akoz de lòt patnè k nan baz la, tout konsèy m sot bay misye pou misye zewo, ou konnen misye pa konn si m tankou bagay m tòk avè w bagay ou konprann. Alèz. Tout may m bay misye, misye dedouble nan menm frè, oh m tou oblije kanpe anfas misye paske m pap trawo pou misye menm. Depi men misye m tòk a misye. Enben menm tèt frèt li menm. Mwen nèg yo menase m la m tou anfas yo menm. Si w pa ka touye m ap touye w. Alèz mwen. Yo menm m pa ta vle nou viktim non mwen. M pa ta vle gen anyen menm non mwen menm. Fò ta pran dwòg la menm. Yo mwen banm fin pran dènye kou sa mwen menm. Enben al dèyè dwòg la menm. Al dèyè dwòg la ti frè. Pase. Prezans ou te manke m wi menn, sa k genyen menm? Mwen menm tou wi. M pa konn sa k pase, mwen m vin pi renmen w wi menn, m wè de jou an jou m ap vin pi fou pou ou, m pa konprann sa k pase menn. Sa ka rive. Ou, genlè w al mare m yon kote. Non men pa vre. Si e mwen ou menm kote w al mare m nan, m ta fè w al mare m pi di. E m santi w mare m menn, m pa konprann jan lanmou sa ye pou ou a non. Pa vre, m pa mare w non. Mwen bon anpil wi men m pa kwè gon moun k ap ka pran plas ou a yon lè si w pa ta la non. E sa p ap janm fèt tou yon lè pou w pa ta la. Enben ou pou ou menm ki pou mete w yon jan. pou m toujou la wi. Papi ou konnen ou fè m vin plis renmen w tou. Ni mwen tou wi. Bay misye yon plan menm. Di nèg la pou l pete menn. Tout bagay fini wi frè. Wè misyon sa l mèt lage l nan menm men menm. Oh wap kite w touye nèg la menm. Oh ou konnen sa m fè pi byen. Kounye a wap mande si map gen kè pou m tiye l. Yo, sa k pase? Oh! Sa k pase menm Pierre? Yo, m tèlman fistre la min. Yo, sa k pase menm? Yo, la min. Yo, m tèlman fistre la min. A kisa w ap panse la? Yo, si m di w m pa kab di w non. Kisa? Bon, m di w m pa kab di w. Yo, gon mode zòn t ap pase la, ou menm sa e blòk la, pa son. Yo, m twò anvi kraze blòk la la. Bagay la. Yo konsènan bay bay men yo konsènan de ti frè m nan men men m pa kab di w paske yo m pa m pa ni do men m pa m pa kisa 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 w pral fè dèyè do m tout sa yo ou konprann paske men yo se vre patnè m se non se vre patnè m wi men fason m wè w Yo sa de good vibe t ap di an men genlè e vre men. E pa e pa kesyon de good vibe ban m di w paske wè lè w konn ap vin lakay mwen ou pa konn ban m pa konn ban m pa konn ban m ban m konsa. Ou toujou parèt ou bonjou yo bonjou sa ye men nou ye men frè mwen ye bay. Yo ou konn tap jere vye game mafya. Yo ou konn nèg la renmen fanm nan wap di nèg la bay vag men. Non yo banm di w m ka toujou bay bay nèg la vag paske min mande misye se pa mwen ki te ki te konseye l pou l fè pou l fè aksyon an sèke mwen rezon rezon fè m bay vag men sèke mwen reyaksyon l bay fè a pa bon monchè. Ah monchè Oh mwen se papa Yo banm banm di w menn sa w gen avè m ou gen pwoblèm avè m? Yo non frè nèg la renmen w fanm frè ou konn nèg la e frè m li ye kè m li ye menn ou pa ka vin di m bagay frè wap di nèg la. Lè w di misye frè w wè se misye pi frè ke mwen menm. Monchè monchè. Kòman men nèg la renmen fanm nan menn ou wè tèt nèg la vle pati pou fanm nan menn. Met ou a mare met ou a mare. Wè moun li pral fè a toujou atann sa menn moun nan gon fanmi menn kap vanje pou li menn fò toujou panse sa menn. Ki fucking fanmi misye ap dim la nan enègan. Monchè se nan sans sa ou pa ka patnèm klè. Yo ou pa ka patnèw Non poze papa. OG ou kòman sa bonm deran la e mafya. Papa non monchè. Ou pa de son sa sa vle di ou pa janm ou pa janm konn piti an se se ti frèm li ye min. Kisa? An m pral asepte pou nou fè ti frèm mal devanm mesye. Non monchè ke tout nèg pran limit yo monchè poze papa oh. Non monchè ou pa ka bay sans sa monchè nèg ap pou yon fanm menn ou pral detwi vi yon nèg menn. Bon e nèg la e ti frèm li ye mesye. E di m pa konn si nèg la e frèm li ye menn. Men ke nèg la pat frèm m pa tap asepte bagay sa bon se papa. Yo. Non non monchè se konsa menn ke ou tou pran limit ou frè wè menn m tou prè pou m bif ou la menn. Yo yo Non se papa. Yo e paske m lakay ou Non non papa. Sans sa ou pa banm yo nèg la e ti frèm li ye menn. Ok si mwen may mwen lajan kay mwen se pa baz mwen se sa w konnen Primex nan do m se sa m renmen ekri de mwen pa pale de mwen se malandren Yo Crazy. Ti baz nan men ou ret nan yon kwen ou ap filme Sa k pase menm? ou poko fiske m bal moun pou sa pa koute pa Menm bò kot lil doup lan rive sou mwen non. Ye pa chalè m ap tann. Alèz. Yo, G, konnen men nèg ki ta baw deran frè, sot kote la men, misye ap banm deran frè, m kill misye, e pa di w sa e mafya, pa di w sa e. Sak pase? Oh. Ou pete Dadju men. M pete misye frè. Yo, m pa konn sa w pral fè men, m pa konn sa w pral fè kounya frè, pase men fò n fin a bagay sa yo. Chak jou pa ka nan pwoblèm men. Yo Crazy, èske èske ou konnen sa yon pwoblèm lap ye pou nou men? Ki pwoblèm sa men? Yo. Ebyen nan sans sa mafya gentan kill misye, nou kill misye nèt. Yeah, sa nap fè men? Lesansyèl la se Dafka. Oh, sa nap fè Dafka nap tiyel? Non. Nou poko ap tiye. Ah, mwen menm menm mwen m pa nan bagay sa non mwen menm tiye. Yo, gran frè tande m. Si m tiye l, li p ap bon. N ap kidnape l yon fason pou nou di nèg yo. Deja, deja. Pandan nèg yo ap vin dèyè l pou nou ka kill lòt nèg yo. Yeah, n ap kill tout nèg. Klè. Ebyen, fò n ta jere sa kounya. Yeah, sa k pase men. Pa gen cho anpil. Anben ok, m ap big bò pou men. Ann vole. Yeah. Jere sa. Talè, talè. Yo, son pwoblèm men, ou pa ka bay frè m nan, ou pa ka bay frè m nan presyon men, nèg la renmen w wap fè l pase mizè. Yo, Degui vibe vini men, vin pete zòrèy manzè. M pa ka wè l la non men, men m ap tiye l la. Yo, yo, m pa ka wè manzè la ankò men. Tiye manzè a manch long nan pito, my nigga. Yo. Yo. Fucking kapitèn men. E m vrèman regrèt sa pou ou. M te renmen w, m t ap fè tenten. Men se lè lanmò li ye, pa gen le chwa. Fèmen dan w, fèmen dan w, fèmen dan w. Yo, sa manzè gen la fucking, yo men yo, sa manzè nou gen men. Yo. M fucking renmen w men, w ap fè m pase mizè pou Ap fèmen dan w men. Ay, yo, poukisa w fè m sa? Jan m te di w renmen m. Renmen w nan kisa? Yo, se manzè men. Nivo renmen an, li gentan pase. M pa vle wè w devan m ankò. Yo! Yo! Ouvè djòl ou. Fucking ouvè djòl ou menn! Di dènye mo men! Di dènye mo! Ti manzè non men! Yo! Yo, li fè men. Yo, shit! Yo, shit! Li fè. Yo! Shit! Yo! Fèt atansyon, Dekin, fèt atansyon, fèt atansyon, blese, fèt atansyon, fèt atansyon. M pa gen kontwòl misye non men, kot misye fè la, m pa gen kontwòl misye non. Ralph. Shit! Yo, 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 Dekin. La di m pa ka jwenn li menm. Sa frè m nan dwe genyen menm? Shit. M pa ka jwenn Dadji non menm. Shit, shit, sweet nan la mesye. Oh shit frè, sa gen menm? Yo, Kato, sa pase menm? Poze menm. Sa gen menm? Ay foto nou menm nan sektè a non. M pa byen non menm. Depi maten m ap rele Dadji, m pa ka jwenn li. Oh shit. Oh, ann ale frè monchè, ann ale frè mwen, oh, ann ale frè mwen, ann ale, ann ale, move, move, move. Kote m vle a pa bon menm, m pa konn sa misye gen la, fò m al tcheke. Oh, Dadji men! Oh! Oh shit! Yo, Dadji men! Dadji men, yo! Yo, Dadji men! Oh shit, sa n ap fè menm? Shit! Sa n ap fè menm? Sa e de nèg ki pou fè li. Kiyès, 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 kiyès? Yo, kiyès ou panse k ka fè misye sa menm? E de nèg ki pou fè aksyon sa e. Pa menm non nèg yo, pa menm non nèg yo, rapid la. Yo Freestyle avèk Crazy Boy men. Yo, e fè jan kòmsi. Ti mawozo sa, se bon sèl papa, n ap pete, pete, pete bous la. N ap pete misye, n ap pete misye. Yo. Se ou vin konn fò la mwen kounya so tout bagay yo gentan konn tout bagay yo deja so ou gentan konnen pou mwen tou ye pa gen okenn moun ki ka anpeche lanmou sa so m prè pou m fè tout bagay pou m genyen w. So, m ap kijan w pral pwosede sa. E ou te gentan renmen m deja, cheri. So, e pou mwen tou ye. Still, ann pwofite.